509 47 35 60 35, sa se nimewo bòkò a. E depi w rele bòkò a, rele sou apèl videyo pou w ka wè, pou w ka konfime. Rebay nimewo ankò. Plis 509 47 35 60 35. Lè w rele bòkò a, toujou rele l sou apèl videyo paske gen yon pakèt moun k ap fè fo paj sou non bòkò a. Ok. Bòkò Ti Chouk, la nou remake gen 2 bèf, nou wè gen youn ki pèdi yon kòn. Esplike nou non, nan ki okazyon bèf sa pèdi kòn nan? Sa se dyab la ki reklame l, se dyab la ki pran kòn nan. Ki pran grenn kòn sa? Wè, wè. E si w ap gade la tou, w ap wè. M wè gon koulèv nan tèt bèf la, nan kòn sa. Sa se mèt bèf la k ap jwe a bèf la. Ok. Se mèt bèf la? Esplike nou non, ou di mèt bèf la. Koulèv la ki mèt bèf la? Wi, bon, pa bliye, bèf la se pa yon espri li ye. Si bèf la kanpe la, nòmalman, ou wè yon koulèv sou li. Sa vle di, espri a li menm, li mache sou fòm li vle. Ou wè sa m di w la? Espri a pran fòm koulèv la jis pou l ka moute sou bèf la, pou l jwe avèk bèf li. Ou wè sa m di w la? Ok. Bèf sa yo la, se pou espri an yo ye? Wi, se pou espri an. M pral mete manchèt sou yo talè konsa. Ah, ok, ok. Ok. Ah, bèf sa nou wè la, yo pral mouri la talè. Wi, yo pral mouri, nou pral fè seremoni avè, nou pral tiye yo, tout bagay. Ok. Ou wè sa m di w la? Men, bèf sa lè w fin tiye yo, ou pral kwit yo bay moun manje. Non, n ap pran, n ap separe vyann nan bay moun, n ap pran sèlman tèt, pye, e n ap pran grenn vant, ke, zago, sa se pou dyab la. Men aprè se tout rès vyann nan pou moun ki vle. Ok. Imedyatman nou fin retire pati dyab la ki se tèt, ke, zago yo avèk grenn vant lan, apre sa, tout rès la se pou moun. Bon, Bòkò Ti Chouk, di nou non, ki kote ou jwenn dyab sa a w ap travay la? Èske achte w achte l oubyen se dyab granparan? Sa se, non, sa se dyab achte. Alò, granparan m te mouri, te kite pwen an mwen, men l pa t kite m nan rit dyab la. Sa vle di dyab la se mwen ki met tèt mwen ladan l. Papa m te, granpapa m te kite m nan rit ginen an. Men rit dyab la se mwen ki chache met tèt mwen ladan l. Ok. Di nou, ki sòt de travay ou menm ou fè? Si yon moun ou gen yon fi ki kite w, yon fi ou gen yon gason ki kite w, nou fè sa. Dèk si yon moun bezwen kondisyon lajan pou lajan, eskont, bòlèt. Okontrè, alokazyon m ap bay, m ap fè seremoni dans sa la, dyab la ap bay yon bòlèt nan lakou a. Nenpòt moun k ap swiv videyo sa ki ta vle patisipe nan bòlèt sa, w ap rele m nan plis 509 47 35 60 35. Epi m ap fè w patisipe ladan. Dyab la ap bay yon boul bòlèt. Wè, l ap bay yon boul bòlèt. Alokazyon, bèf sa yo ap tiye la. Ap gen loto 4 chif ladan l tou? Wi, loto 4 chif menm li ye. Ok. Dakò. Ok. Alò, men si w vle wè plis bagay tou, nou ka fè wè plis bagay. Bon, pa gen pwoblèm, piske nou nan lakou an la deja. E m panse ke gen badje, gen lòt espas la. Gen lòt espas. Men, a tit de rapèl, bèt sa yo se pou dyab la yo ye. Wi, sa se bèf dyab la. Ou ka wè sa, donk bèf yo gentan mare nan poto, kabrit sa tou. Sa, wè sa m di w, yo gentan abiye, tout bagay, ba yo pafen, nou fè seremoni, bagay sa yo, se senpman sa ki rete la. Nou pral fè seremoni pou nou ka tiye bèf yo sèlman. Sa vle di moun ki pa prezante yo, ki kontakte w pou travay yo, yo ka aplike yon sòt de remèsiman parèy? Wi, paske sa ki enpòtan se bèt yo. Depi bèt yo rive nan lakou a, dyab la gentan kontan deja. Ou wè sa m di w la? Menm si moun nan pa t ka vini, depi l ka voye kòb la pou nou pran angajman nan lakou a pou li, pou nou achte bèt yo, n ap fè sa pou li. Ok. Ok. Donk sa vle di, si, alò, si dyab la pa t resevwa bèf sa yo, alò bèt sa yo la, Koulèv sa m wè ki nan tèt bèf la, li pa t ap prezante? Non, li pa t ap reprezante. Donk, sa vle di sa se yon siy li ye pou l ka pwouve nou a gon chanm sakrifis. Lè w fin fè sakrifis lan, ou fin siyen kontra lòt bò a. Donk, nou p ap pase nan chanm lòt bò a pou yon rezon, m vin avè nou la. E donk, sa se chanm lè moun nan vin fè yon kondisyon lajan. Se la ou antre, sa w ap gade la se yon sèkèy. W ap gade la se yon malèt ki gen lajan. Sa se lajan dyab la. Ok. W ap gade yon kanari la. Mwen gen anpil lajan la wi. Wi, tout sa se regleman dyab la, ok. Tout sa se regleman dyab la. E lè yon moun vin pran kondisyon lajan nan lakou a, se la nou mennen w pou vin siyen kondisyon lajan. Dakò? Bon, Ti Jouk, la, m wè w gen tout lajan sa yo la, ou pa pè pou zenglendo pa anvayi w la? Se pa lajan m yo ye, mèt la. Yo pa lajan m, se lajan dyab la yo ye. Ok? Ah, ok. E kondisyon lajan sa, menm lè dyab la ta bay yon moun li, yon moun, yon nèg, yon vòlè ki panse w pral tchwe moun sa pou pran kòb sa nan men l, se kòve w ap fè. Paske imedyatman kòb la pa pou ou, depi w pran l, dyab la tou rale kòb li. Retounen an plas. Wi. La, e janbe nou oblije janbe pou n pase. E kisa yo ye menm? Donk se nan lakou granmoun ou t ap vini zanmi pa m. Sa ou wè la yo, donk ou pa menm bezwen pale sou yo. Donk sa se kondisyon lakou a yo ye, se dyab nan lakou a, tout bagay. Ou wè sa m di w la? Paske ou antre nan yon perisil, imedyatman ou antre nan yon perisil, se kay dyab w ap vini, fò w ka wè tout jan de bagay sa yo. Tout sa w ap gade la yo, paspò, tout bagay w ap gade la yo, tout sa se moun ki depoze yo pou fè travay. Menm jan ou wè lè w al Ansafo, lè w al tout lòt kote ou wè pil paspò yo. Nou mèt kontinye, nou mèt kontinye pale. Wè, menm jan lè w ale Ansafolè, lè w Grann Sentàn, w ap wè la nou gen Grann Sentàn tou. Donk nou akonpanye, nou gen yon dyab ki akonpanye de yon gwo sen. Ok, nou gen yon dyab ki akonpanye de yon gwo sen ki se Sentàn Charitab. E donk nou sèvi avè l nan lakou a tou. E donk tout sa w ap gade la yo, paspò, lòt bagay yo depoze la, tout sa se moun ki depoze yo pou. Tout paspò sa m wè la. Fi mare gason, fi mare gason pou. Wi, si yon moun, yon fi oubyen yon gason k ap ba w pwoblèm, ou ka vin jwenn nou bò isi a, n ap rezoud sa. E donk, si yon gason tou oubyen yon fi k ap ba w pwoblèm tou, men se sa. E yon moun tou ki gen yon kondisyon, ou bay, swa ou bay yon moun yon, jere yon biznis pou ou bay moun nan kraze biznis lan, se zafè k gade moun nan. Ou mèt vin kote ougan Ti Chouko w ap jwenn solisyon. Sof ke m toujou di yon moun sa. Wi. M toujou di moun sa, lè w ap rele m, w ap rele m nan yon sèl nimewo ki se plis 509 47 35 60 35. Lè ou rele m silvouplè rele sou apèl video pase gen moun k ap fè fo kont sou nou bòkò a. Donk lè w rele, rele sou apèl video pou wè èske se avèk bòkò Ti Chouko w ap pale. Depi kilè ou bòkò? E nou gen 17 an depi nou bòkò. Ok. Alò la nou wè yon ekip bling-bling nan kou la. Achte w achte yo? Monchè m pa konn pri yo non. M pa konn pri yo. Se okontrè gen youn la, gen yon chèn la, gade chèn sa. Men tout se lò. E se tout pa lò non gen se ajan. Gen yon chèn la se yè yo pote l mwen, yo te voye l mwen nan DHL, m te voye moun chèche l. Se yon kliyan ki voye l mwen. Menm moun ki voye fè seremoni bèf sa, li te voye yon chèn lò 18 kara la, fè mwen kado. Ou konprann? Ok. Se tout jounen m wè gen anpil vètitè deyò a la, se travay yo vin travay konsa la? Ou ka vire kamera deyò a tou souple. Se travay yo vin travay. Tout sa se moun ki vin travay. Ou wè sa m di w la, donk pou yon rezon m pa vle filme moun yo paske ou konnen. Sa se bagay pèsonèl yo ye. Paske ou menm ou te gen dwa vin fè yon travay la, Epi gon moun bò lakay ou kap vin la ou pa vle kitel wèw. Ou wè sa m di w la sa se bagay pèsonèl yo ye. Bagay misik se bagay ki piman pèsonèl. Ou konprann? Ok. Men ekip malèt sa nou wè la. Nou wè yon ekip malèt nan kwen an la. Si w byen gade wap wè malèt yo a tout non sou yo. Wap wè chak malèt ki la l gon non ekri ladan l. Men nou ka filme malèt yo la? E non. Pa fè sa, nou pa filme malèt yo. An nou filme sa sèlman. Sa ou wè la yo, dyab la gentan remèt yo deja. Ok, non. Ban nou ti esplikasyon sou malèt sa yo gen non yo. Malèt sa ou wè la se moun ki vin resevwa lajan nòmalman. Moun nan gen dwa Swa li kite lajan an la, li gen lè ap voye yon moun vin resevwa l pou li, li poko vini. Ou wè sa m di w nan? Paske imedyatman moun nan fè yon travay tankou yon sakrifis, yon lajan pou lajan, menm jou l fè sa, tout afè l moute, tout afè l prezante pou li. Donk lè sa li menm, espri a tou retire lajan sa l fè pote pou moun nan. Alò, li p ap jwenn okenn obstak okou de la wout pandan l pral avèk kondisyon sa a? Non, non, non. Depi w aplike prensip lakwa ba ou a, prensip dyab la ba ou a, okenn obstak pa ka rive w. Ok. Ou konprann? Paske dyab la li menm lè l ap ba w kòb la, li ba w de prensip pou swiv. Alò, ou pale de kondisyon, alò règleman ou genyen pou biznis. Wi, si yon moun gen biznis w ap mal mache. Donk nou ka bay yon moun yon resèt la, sans ke nou pa menm bezwen bagay. Yon moun ki gen biznis w ap mal mache, ki biznis lan frèt li pa ka mache, w ap senpleman al nan mache, w achte yon gode moun anpil ki se jijiri, w ap achte yon pafen Florida, non, eskize. Ah, w ap bay yon resèt. W ap bay yon resèt gratis la. Gratis. Yon moun ki gen yon biznis k ap mal mache. W ap achte yon Florida avèk yon gode jijiri, epi w ap pran 3 bwistè nan mache. Epi w ap mete l nan yon asyèt blan, w ap mete jijiri a, epi w vide sa sou li, epi w ba l dife, epi w mete bwistè a sou li, epi w antere asyèt la, fè yon tou, antere asyèt la avèk bagay. Si w ka konte moun k ap antre nan mache, si w ka konte jijiri, w a konte moun k ap antre nan biznis ou a. Sa se gwo resèt ou bay la. Wè, sa se pou moun ki gen biznis yo an fayit, dakò? Ok. Wè. Reprann nimewo telefòn nan ankò, paske gen kliyan ki bezwen. Plis 509 47 35 60 35.